everyone, once more we're back to this program. This is Mr. Jean-Pierre from JJ The Versatile Channel. Nou salye tout moun, nou retounen ankò sou pwogram nou, e sou JJ The Versatile Channel, ki prezante pwogram de pwononsyasyon sa a avan menm ke li prezante yon pwogram k ape mete tout elèv lekòl nan po yo, de setyèm ane fondamantal jiska NSK. Donk, jodi a, jan nou te pwomèt sa, nou tounen ankò pou n kapab wè leson oranj. Son oranj lan se yon son ki trè enteresan. Gen yon konesans ke nou vle pataje ansanm avèk ou sou son anglè. An anglè, li plis enpòtan pou konnen kòman pou pwononse mo yo ke pou konnen kòman mo yo ekri. Pa bliye, n ap aprann vokabilè yo, men nou genyen pwononsyasyon e òtograf. Òtograf, li defini kòman yon mo kapab ekri, ki kantite konsòn, kòman w konbine konsòn yo ansanm avèk vwayèl yo. Ki diferan de pwononsyasyon. Pwononsyasyon, li montre w kòman mo a pwononse, kòman mo a sonnen, ki son li fè nan zòrèy ou lè w li l. Se diferans sa ki genyen antre òtograf e pwononsyasyon. Nan lang anglèz la, li trè enpòtan pou konprann kou de pwononsyasyon. Paske òtograf yo pa garanti w fason pou pwononse mo yo. Donk se rezon sa ki fè JJ The Versatile, li chwazi prezante kou de pwononsyasyon sa pou tout elèv lekòl e pou tout moun ki enterese avèk lang anglè. Nou pral pase rapidman nan son er, ki se son oranj. Er, er. Yon son ki trè enteresan, nou pral aprann li nan first, learn, third, nerd. Li trè enteresan. Ann pase rapidman sou ekran an pou n kapab aprann ansanm leson oranj ki se er. Trè byen, nou pral pase rapidman nan pwogram de pwononsyasyon nou. Pa bliye, nou toujou nan alfabè anglè, n ap wè leson oranj. Ansanm, nou gentan wè plizyè son, son vè, son jòn, son wouj, son ble, son vyolè. Mentnan nou nan son oranj. Ki se yon son ki trè enpòtan pou nou metrize e byen sezi li. Donk, kòm nou te deja di, gen son nou abitye ansanm avèk yo nan lang franse ou ankò nan lang kreyòl. Pa egzanp, nou gen 3 vokabilè sa yo ki se sœur, l'heure, cœur. Donk, pwononsyasyon sa ke nou pral travay jodi a, li p ap twò konplike ou ankò twò difisil pou nou paske nou deja genyen referans li nan lang fransèz la. N ap wè ankò e n ap raple ou, n ap wè jodi a leson er, ki se leson oranj. Nou genyen sœur, l'heure, cœur. Donk, 3 mo sa yo nou abitye ansanm avèk yo trè byen. Men ki son yo bay? Son oranj. Son er in English. So, n ap kòmanse prezante w li an anglè, w ap wè ke se yon son ki pa difisil a aprann. Kòman w jwenn son sa a? Son sa a se youn nan vwayèl nou te montre w yo, plis R. N ap ajoute youn nan semi vwayèl yo ki se U, vwayèl U. Donk son er la w ap jwenn li pa 4 vwayèl avèk yon semi vwayèl plus R. Example. Nou gen sa yo la, tout pwononse de la menm fason. Er, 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 er. Same thing. Donk, tout pwononse menm jan, se menm bagay tout ye. Nou pral kòmanse ansanm avèk ti egzèsis sa ki trè enteresan. Donk, kisa n ap fè nan ti egzèsis sa? Nou ba ou pwononsyasyon an isi, epi nou kite plas sa vid, yon fason pou kapab devine kiyès nan koup lèt sa yo nou pral itilize pou n kapab ranpli espas vid la. Alright, so here we have bird. Bird. Donk, nou mete pwononsyasyon an la, men nou sipoze jwenn kiyès nan de lèt sa yo, èske se ER, èske se IR, èske se OR, ke nou pral fill this blank. Donk, nou pral ranpli espas vid sa, èske se avèk U a, èske se avèk O a, avèk A, etc. Ok, guys, let's go. Bird. Church. Se toujou menm egzèsis la. Bird, church. Dirt. First. Alright? Trè byen. Se vwayèl plis R, ou ankò yon semi vwayèl plis R, Er, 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 er. Ki vin ba nou son sa yo la. Bird, church, dirt, first. Kòmanse imajine kòman ou pral fè pou kapab ranpli sa yo. Si se de mo ou konnen, felisitasyon. Men si w poko konnen yo, nou pral tounen lapaj pou n kapab wè kòman nou pral ranpli yo avèk kiyès nan son sa yo. Èske se AR, OR? Alright guys, let's go! We have bird. Jan nou te wè l talè a, nou te ba ou son an, nou pa t ba ou òtograf la. Nou te genyen bird, e isi a nou gen ankò bird. Donk mo sa a, lè w ap eple l, se BIRD, bird. Then we had church, and we have it here. Nou gen òtograf la isi a ki se CHURCH. Alright, church, bird, bird, church, church. Then we have dirt, dirt. First, first. Donk, nou te ba ou son yo, kounye a n ba ou ansanm avèk tout òtograf yo. E sa fè n te di w fò w aprann son yo paske òtograf la pa nesesèman defini kòman mo a pwononse. E nou pral wè egzanp lan pi devan nan fen leson sa a, n ap ba ou de ka deksepsyon, n ap ba ou de ka pou w pa konfonn, e lè sa w pral rann ou kont ke mo a ka ekri ansanm avèk OR, li ka ekri avèk IR, ou pa ka pwononse l kòm shirt. Alright guys. Ok, let's go. So, as you can see, we have AR, k ap pwononse kòm er. Donk, nan chak vokabilè sa yo ke n ap prezante la, tout kote w wè AR la, w ap pwononse l kòm er. Example. Dollar, dollar. Grammar. Standard. Hazard. Pillar. Alright? Let's go once more. Dollar. Grammar. Standard. Hazard. Pillar. Alright. Mentnan n ap pase nan ER. ER, k ap pwononse kòm er. Donk, chak kote ou wè ER nan mo sa yo nou pral bay la, li pwononse egzakteman kòm er. Men toujou gen ka deksepsyon. Alright, guys. Here we have murder. Si w remake byen, w ap wè sa se UR olye de ER. Sa a deja nou antisipe pou n ba w prezantasyon an paske vokabilè sa a li genyen de son er. Se UR and ER. Murder, murder. Alright, let's go. Murder, killer, sniper, blaster, driver, clever. Let's go once more. Murder, killer, sniper, blaster, driver, clever. Alright, nou pral fè yon revizyon e global de paj sa. Let's go. So we had bird, bird, church, church, dirt, dirt, first, first. Now we have AR, ki sonnen kòm er, as dollar, grammar, standard, hazard, pillar. And then we have ER, sounds like er. So you're gonna see that in those words. Let's go. Murder, killer, sniper, blaster, driver, clever. Trè byen, kòm nou deja wè AR and ER, so now we're gonna see IR, OR, and UR. Let's go, guys. All right. So now we have IR. Sounds like er. First, bird, kirk, shirt, skirt, third, dirty, girl. All right? N ap reprann pou ou. First, bird, kirk, shirt, skirt, third, dirty, girl. All right. Donk, IR sounds like er, and those words, you're gonna sound it exactly as I showed you guys. Donk, nan mo sa yo, ou pral pwononse l egzakteman jan mwen montre la. Alright, now we have OR. Sounds like er. Actor, professor, operator, pastor, labor. Ok, let's go once more. Nou pral yon lòt fwa ankò. Actor, professor, operator, pastor, labor. All right. So now, n ap wè ansanm UR. Pa bliye ke UR la tou, li sonnen kòm er. Donk, n ap wè li ansanm. Let's go. Eseye li l pou kont ou pandan 2, 3 segond. M ba ou 5 segond pou w kapab eseye fè lekti sa yo avan menm ke nou li yo ansanm. Ok, let's go. Felisitasyon deja pou ou menm ki li yo avèk presizyon. Ok, let's go, guys. Curve, nurse, blurry, church, curse, burn. All right? Curve, nurse, blurry, church, curse, burn. All right. So, nou sot ba w òtograf sa yo ki se AR, ER, IR, OR, and UR. So, they sounds like er. Nan anpil mo, ou jwenn vwayèl sa oubyen semi vwayèl la plis R ki pwononse kòm er. Men nou gen de ka ki diferan, ki toujou gen menm son an. For example, we have here learn. Olye de yon vwayèl, la ou wè de vwayèl plis R. Alright? De mèm nan mo sa, ou wè de vwayèl plis R. Donk nan de ka sa yo, teknik nou ba ou pou respekte, se ke n ap konsidere AR. Answit, n ap konsidere I a silent. Sa vle di I a muet. Muet, muet, and n ap konsidere son an sòti nan AR, son er. Pou ki rezon? Paske EAR, li genyen divès fason li pwononse. Alright? Let's go! Learn. Learn. Search. Search. So guys, nou pa ba ou EAR kòm son er. Men nan de ka sa yo, nou gen òtograf la ki se EAR, men I a silent. Alright? Learn. Learn. Search. Search. Trè byen. Donk nou pral pase pi devan nan leson nou, paske nou genyen de ka deksepsyon. Li enpòtan pou nou kapab prezante ka sa yo yon fason pou nou pa konfonn tout vokabilè yo, pou nou pa pwononse yo yon sèl fason. E se rezon sa ankò ki fè n ap met anpil aksan pou n di w ke se konnen kòman mo yo pwononse, paske òtograf mo a pa defini fason li pwononse. Donk li kapab genyen menm òtograf ou te konnen an, li pwononse yon lòt fason. For example, nou genyen nan de mo deksepsyon sa yo, nou genyen de mo sa yo ki ekri egzakteman menm jan. Alòske, pa definisyon, se de mo diferan. E sa fè w ap wè nan premye mo a, nou ekri, e sa fè nan premye mo a, w ap wè nou kolorye AR mawon, answit nou kolorye AR oranj. Pou ki rezon? Paske nou pral prezante son mawon pi devan, men se paske, prensipalman, de son sa yo, yo diferan. So here we have tear, tear. And then here we have tear. Tear, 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 tear. Alright? Donk, yo diferan. Ka sa yo se de ka deksepsyon. Donk, a evite pou pa pwononse yo kòm ter, yo pa pwononse menm jan avèk grammar, Donk, evite pou pa di ter. We have tear and then we have tear. N ap rive nan son sa a, nan sizyèm son, ki se son mawon, sizyèm ou setyèm son, ki se son mawon, n ap rive ladan l tousuit aprè. Donk, ka deksepsyon sa yo, nou soulinye yo paske gen plizyè ka deksepsyon. Alright, guys. Donk, nou te di w talè a pou pa konfonn paske vokabilè yo, nan vokabilè yo, òtograf yo pa defini fòseman fason pwononse l. E kòm ou kapab wè, nou mete koulè sa ki se koulè wouj, isi nou mete oranj. Sa vle di de fason diferan. Short, short. Menm lè w wè se OR, li pwononse short. Very short. But here we have shirt, short, shirt, short, shirt. La ou genyen torn. And here we have turn. Torn, turn. Torn, turn. Alright. Nou genyen 3 mo sa yo, nou mete pou ou pou pa konfonn ansanm avèk 3 lòt mo. Nou genyen short. Veye pou pa konfonn li avèk shirt. Nou genyen torn. Pou pa konfonn li avèk turn. Nou genyen form pou pa konfonn avèk firm. Alright? Short, shirt, torn, turn, form, firm. So, evite pou pa konfonn mo sa yo. Donk, nou te vle prezante ou e ka deksepsyon yo, ki trè enpòtan, paske anpil, pou n pa di tout règ yo, toujou genyen de ka deksepsyon ki bon pou nou konnen yon fason pou n kapab evite a fè dè zerè de pwononsyasyon, yon lòt fason pou n pa pwononse yon mo ki pa sòti nan ide nou. Alright? Paske pwononsyasyon mo a senpleman w chanje, ou ka di yon lòt pawòl, e pawòl sa ka vrèman pa nan avantaj ou, guys. Ok, guys? So, ok, donk ann eseye aprann kòman pou n pwononse mo yo dabò, e answit n ap bokou pli alèz lè nou kòmanse rantre nan pwogram nou de manyè danble. Donk se te yon plèzi, se te Mister JJ, Mister Jean Pierre. Donk, au revoir, à la prochaine. Ankò yon fwa, nou vle remèsye chak moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou sou JJ The Versatile Channel. Pa bliye pataje videyo sa ansanm avèk zanmi ou ki enterese avèk lang anglè a oubyen ki vle genyen yon konesans presiz nan pwononsyasyon, kòman ou kapab pwononse lang anglè sa. Donk se te yon plèzi pou nou ansanm avèk ou. Ke chak fwa nou prezante sou chanèl sa, se toujou yon plèzi pou nou prezante pwogram sa nan avantaj tout moun ki vle, ki enterese avèk lang anglè sa. Nou ankouraje tout moun, ann rete konekte ansanm avèk chanèl JJ The Versatile pou kapab toujou konnen lè nou mete videyo an liy, pou kapab swiv videyo yo e anrichi konesans ou nan lang anglèz la. Se te yon plèzi, au revoir, à la prochaine.